Pa dekouraje, menm ke ou pa ka manje, menm lè ou pa ka manje yon pen. Yeah, pa dekouraje frè, si w ap malmennen, oh. Pa dekouraje zanmi, menm si w pa ka manje yon pen. Pa dekouraje frè m sè m, si w ap epannen, oh. Pa dekouraje, yeah. Pou l pase, pou l ka konnen yon timoun ou ye. Wi ou non? Ou vyèj ou swa ou pa vyèj, kouzin? Oh wi m vyèj kouzen. Hey, bon frè. Ou di m nan, gade figi Virgina mesye. Paske je, Wè, m di w frekan. Virgina. M di w frekan sa w ap vann mwen an. M di w frekan sa w ap vann mwen an. M ap achte l nan men w isi a. Lè jou bò twalèt la kraze w ap konn si l vyèj. M di w, ok. Sa l ap di la? Ki ou jwenn kanè a kouz? E kouz yo banm randevou. Yo pa ban mwen jodi a non yo banm randevou pou m tounen. Enben ok. E mwen te non mwen madan si betiz te fè yon ti manje la. Al byen manje. Ok kouz. Pa gen moun ki pale avè w non. Pa gen moun ki pale avè w non. Non kouz. Ou pa pran nimewo ti gason. Non kouz. Ok. Yon ti dlo la wi kouz. Ou mèt mete l anndan. On 30. Mwen pa fò m kontwole ba yo isi yo. Bon, yon bagay m pa ka konprann. Apa depi lè m fin met pye m deyò a, m pa janm pran nouvèl li, m pa janm tande l. M ap pede rele l, li pa pran apèl mwen. M pa konn ki kote l ye, pou ti eleman ansent lan, pa gen moun ki konn nouvèl ti eleman, pa gen moun ki konn kote ti eleman. Yo tèlman lè yo jwenn fanm, yo pa konn ki moun pou yo pran, yo pa konn kisa pou yo fè. Y ap mache agoch adwat epi y ap pran ti manman. Epi m ap pede rele l m pa ka jwenn li sou telefòn. M rele l li pa pran apèl mwen. M pa konn kote l ye, se sèl mwen avèk James, li gen nan Chili. Li pa lakay mwen, ki kote l ye? Bon m eseye rele James pou mwen, pou m mande l si l lakay li paske m pa konnen. M pa konn ki lòt kote l ta genyen pou l al ankò. Apa l pa pran apèl la? Sa k pase? Apa James pa pran apèl la? Antouka, m ap swiv, fò l rele m kanmenm. Fò m konn kote l ye kanmenm. Antouka. Oh patwon, pa dat m wè w chita la pou kont ou non. Ou bwè twòp, ou bwè twòp. Ou pa dat m wè w ap bwè la non. Jan m bwè twòp, m poko menm bwè yon byè menm depi maten m Jan m wè figi w la kounya la, madanm ou ap panse la wi. Tout ladann men m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm pou panse avèk vye fi sa. Enben, si l te bon e la l t ap ye wi. Enben, e madanm mwen l te ye wi. Nou gon pakèt ti souvni nou pase ansanm, nou pakèt ti tan nou pase ansanm wi. E madanm mwen wi. Men ban m zen non, ki tankou. Pou m ba w, men ki pou m ba w zen an? Oh, ki pou m ba w zen? M pa yon bèl ti moman m fin pase a madanm mwen, m pa kab ba w zen non. Ki pou m ba w zen an? Depi w wè m chita pou kont mwen, m ap panse a madanm mwen. Ou pa gen lòt panse? Enben, moun, gason ka viv san fanm. Patwon, bagay m vin di w la patwon. Sa w genyen? Ou toujou gon bagay pou di moun, ou toujou gon bagay pou di moun ou menm. Avan yè m te wè w rete san chosèt patwon, m te wè bout zong ou l pa t bon menm non. Ti zong ou m te di m ap fè pou ou wi. Ti Judeline. Ah wi. M pa ka wè l konsa nan je m. Li sa fè m mal. M p ap ba w manti sa fè m mal. An zong nan pa bon vre non, men si w ap fè l pou mwen, kilè w ap fè l mwen? Lè w vle patwon, lè w vle. Jodi a la m pa sou fè, men ti kle m ap pran jodi a la m pa sou fè zong non. Sa vle di salòp, salòp konsa patwon? M pa salòp. Oh bon m di w m ap fè zong ou pou ou, ou pa menm byen. Èske yon moun Etazini ou gen kan bwate frekan sa voye ba ou? An Chin li sòti an Chin. On made in China li ye, ou pa bon frekan non. E foli frekan ou genyen wi. Èske premye bagay la m di w la, m lòt dezyèm bagay ankò m gen pou m di w la. Sa l ye? Patwon, bon m di w. M konnen tankou pa egzanp ou gen moun lòt kote pou voye ti kòb ale. Mwen w pa janm jere m anyen. Lè w poko rive pou m peye w non Judeline. Ou ta jere m yon ti pati. Oparavan ou pa t ap travay men kounye a m wè w ap fè ti travay ou ban m ti manje m lit lit, ou fè ti bagay mwen lit lit pou mwen. Enben tann, tann, tann. Men fè jès tou patwon. Ki jès? Èske ou pa manje an byen la? Pitit ou pa manje an byen? Non yo pa tèlman byen. Pa tèlman bon, ou konnen ou pa gen anyen lakay ou pa tèlman byen. Sa w gen menm? Kisa w gen Judeline? Sa w, ebyen di sa w anvi di a non. Yon ti kòb m bezwen patwon, ti kòb nan kòb travay la annatandan, pase nan menm, pase m gen kòb pou m voye lòt kote. Yon ti bagay tou piti m bezwen, m pa bezwen anpil non. Ou gen moun Ayiti ou bezwen voye kòb bay Judeline? Anpil, anpil. E pa yon moun non, de moun. Bon Judeline ou konnen ou gen moun Ayiti epi pou ede. Epi ou vin nan travay la e konsa w t ap, oparavan ou t ap sèvi avèk moun. Kòman? Oh, lè w vin la Jideline, ou pa fè, ou pa pran wòl bòn moun menm non. Ou pa, lè w vin la Jideline, ou pa pran wòl ou vin travay non. Hein? Se pa nenpòt moun ki mete m la, e PDI ki mete m la. Yon jan pou l ye. Enben, bay PDI sa menm. Enben, nan tout travay ou prale, men al travay yon chinye pou m tande PDI pou wè. Si w p ap mandal wè la tchoutcha avèk bay PDI sa. M rasis, m pa travay a chilyen, m rasis. M pa travay a chilyen, m pa menm. Anvan w wè pou PDI, PDI, PDI. W ap ban mwen l patwon. M wè w pale anpil, w ap ban mwen l. Ap gad sa m ka fè pou ou. Ap gad sa m ka fè pou ou. Kilè patwon? Enben, lè fini, m ap gade sa m ka fè pou ou. Kilè fini patwon? Je sais pas. Ay, lè a prèske fini. On dirait ke l katrè la. Je ne sais pas. Talè a lè a fini wi. M ap bwè ti kleren m la, m ap panse avèk madanm mwen, bèl ti moman m konn pase avèk madanm mwen, ou vin entewonp mwen la. Men gen de moun ki sanwont pou sa, l tankou jan l leve la, lè m wè pa ka Enben, èske ou konn bèl ti moman l konn pase avè m yo? Ou pa konn sa. Tu ne sais pas ce moment que nous passons ensemble. Tu ne sais pas ça. Enben, antouka, jan m wè eta m ye ye la, ou pa t menm kanpe depi aprè midi a pou demen maten pou m ka fè. W ap byen bay, w ap foubi tèt ou pou mwen. Kite pye w nan dlo, dòmi avè l nan dlo, paske si w pa dòmi avè l nan dlo, l p ap pwòp. Kot kouzin mwen? Kot kouzin mwen? Ou te di ou t ap ede m siveye l. Kot kouzin mwen? M pa konnen non. Ou pa gad kote l ye? Kounye a si mwen l nan kwen l ap pale nan telefòn. 24 sou 24. Li sot nan bagay lan, li m pa konnen non. Wi, 24 è sou 24 è li la l ap pale nan telefòn. Ou pa janm mande l a kiyès l ap pale? Ou toujou ap fè manti sou tifi an. Men depi l wè w, li pran telefòn nan, li pran pòz li pa t ap pale. Men fò w ban m, fò w ban m. E mwen k ap ba ou li. Kouz, vin pale w. Kote w ap kouri prale? Ou pase la tankou mèt Mimi, tankou fa w la. Kote w pral la? Li pase la tankou avyon, avyon lò la. Bon fi sa e pa kouzen m ap pale. Faw, faw, faw. Mesye. E la ou wi. Kouzen Zèl nan do. Manti, Manti, m debale l. E pa vre. Enben si l sal Jideline, enben nou toulede la fò nou fè travay tou wi. Mwen bale l. Sa se beton ou pral bale dèyè a la. Mwen bale l, m siye m bale l. Kite timoun nan al fè ti travay ou. Kite timoun nan fè ti travay li non. Oh oh. Ok. Ok. Kite timoun nan al fè ti travay li oh oh. Ti travay? Ey. Ou pa janm pase la? Kouz mwen pase la m pa wè l non. E ou k ap fè m pale tou wi. E ou k ap fè m pale wi. M gen enpresyon kòmsi Chili. M pa di w pita m ap ba w kòb la. Wè lè l pase a. M gentan gen enpresyon Chili gentan frape pa yon tanpèt. Tèlman l pase. Ey kouz mwen pase fò la wi. Tankou avyon la w. Ou konnen nan lè w te vini? Ti konsa timoun ye. Faw, faw, faw. Nan lè w vin Chili. Alo. M anfòm, ey, m di w pa rele m lè kouzen m la. Wi, wi, m te rive byen, m te rive byen la kalanbyen. Non, kouzen m pa t di m anyen. Li pa t, kòmsi l te vle sispèk ou men li pa t gentan fin sispèk. E, ou rele m la, se anndan m te ye, telefòn nan tèlman ap sone fò. Kisa? M pa di anyen non. E pa sa m t ap di non, e pa nan lò non m te vini. Ebyen m pa di anyen non. Ebyen la ou pa vin rele m non. Non, avèk rele Sky. Wi, Sky the fly. Sky. Pita m ap ba w ti kòb lan. Pita m ap ba w ti kòb lan. Nan ki avyon te vini pase? Ou pa gen sa pou di m non. Depi e Chili m ye. Ou pa bezwen, ou pa menm pa bezwen konn sa moun non. Èske m pa Chili? Non, E pa avyon m te koute, èske e bis ki te mennen m la non? Non, ou pa gen sa pou di m non. M tande Ayisyen yo kaka nan avyon. Se pa gen van. Ki sa w ap di m la non? M depi m vin Chili, e pa bis ki te mennen m Chili non. Sa menm pral bon istwa patwon. Ou pa mande m koze. Nan avyon sa gon Ayisyen ki te kaka anndan avyon sa. Enben, nan la ou te vini tou. M pa konn kijan yo rele jan de fi sa yo rete konsa. Hôtesse de l'air, hôtesse de l'air. Kòman? Hôtesse de l'air, tu ne sais pas, tu ne sais pas. Hôtesse de l'air. Hein? Hôtesse de l'air. Il faut répéter les airs. Hôtesse de l'air. Répétez. Hôtesse de l'air. Non, m pa kapab mwen menm. Enben, w ap toujou sòt, w ap toujou sòt lè m ap pale, ou p ap janm konn sa m ap di an. Lè Ed m ap di w moun ki te vin nan lò k ap esplike m, m pa t konn bagay sa non mwen menm. Enben nan kisa w te vini pou w konnen? Ou te gentan konn sa. E ou menm non, ou tripotay wi, se batiz. Ou tripotay wi. An palan de sa, wè jan l pase la? Sa l gen? Epi bale l al bale dèyè a. W ap pran cho. Pou kisa? Kijan sa m al gade? Kite timoun nan lib. Kite timoun nan lib? Kite timoun nan fè sa l ap fè a. L al bale pou nou ap bagay. Ou pa di m kilè w ap ban m kòb. M pa nan ankenn afè moun nan. M ap ba ou l. Gade w malonèt ou ban mwen la. M di w al gad sa l ap fè ou pa vle. M ap ba ou l. M ap ba ou l. Patwon. Si l ta ranse kise la, sa w ap fè? Wè m kòmanse byen avè w? Wè m kòmanse byen avè w, pa fè m rayi w. An kijan ansent lan? Enben, e pa Sentespri l pral ansent lan? Sa w ap di la, Jideline? Tankou pa egzanp, li ta vin menm jan avè m nan ka la, sa w ap fè? La fè m. Ne parle pas jamais avec moi comme ça. La fè m. J'avais un enfant, une enfant, je ne sais pas comment dire. Patwon, m p ap ba w manti, lè w pale jan de bagay sa yo, m pa tande anyen nan sa w di a non, m p ap ba w manti, m ale wi patwon. Sa m'est égal. M ap jwe w. Tire l pou l pa ansent. Je te comprends même pas. M te wè veye m ap veye kouzen m lan, m di w non w ap mete m nan pwoblèm ak kouzen m. Kounya lè kouri m kouri m pran yon pala avèk yon bale m fè kòmsi e bale m pral bale. Lè m pase nan lakou a, li mande m kote m prale, m di l kote li fè spò a, m pral ba l. Wi, ou tande vwa m konsa, ou konnen kè m ap sote, m pè. Non, m poko krache, yo poko sispèk mwen. Yo pa sispèk mwen non paske m poko krache. M ale, m pap ka rete pale avè w, e kouzen m ap plede veye la. Ok, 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 m di w pa plede rele, m a rele w lè m bezwen w. Ebyen ok, dakò, bye bye. Ou chita la toujou? Oh, timoun nan al ba, oh, timoun nan al bale, l al pwòpte yon kay, ou chita la, w ap, enben, e manman w li, e, ou k manman l, enben manman l ou ye, on timoun al fè yon bagay, ou chita la. Laisse tranquille, ma petite cousine, laisse tranquille, laisse la tranquille. Oh, oh. Oh, oh. Oh! Oh! Jideline! Kenbe Jideline! Kou, sa w gen la kou? Se pa dat m ap di l al siveye pitit moun yo dèyè a men. Sa w gen la kou? Kanpe! Sa kou gen la? Kou sa w gen la? Sa w gen la kou? Sa? Kenbe kò. Sa kouz gen la? A mete kouche. Eh, kouz. Tèt vire. Ebyen, lè m grangou, lè m grangou m gen je vire. Bon kouz manje pou kouz ap gen je vire. Pou feblès la, m la mete l atè. Oh, oh, ki bagay sa? Oh, oh. Pou kouz gen tèt vire. E pa ti sol pran la non. E mache pou m al mennen w lopital. Oh, oh. M konnen lè m grangou m gen je vire, m tonbe konsa. E pa ti sol pran la, te mesye mal mete l lopital. Oh oh. Jideline, ou pa, sa k ap pase la Jideline? Wi, e konsa? E konsa kisa? Nou pèdi ti pitit la. Kijan nou pèdi ti pitit la? Mezanmi nou pèdi ti pitit la. Konsa m te tonbe tou, jan w wè l tonbe a, tout sa w wè l gen yo konsa m te anvi. Ebyen, e bay malkadi wi, kouz mwen pa fè malkadi non, e bay malkadi wi. Timoun nan manje l bwè. Jan de tonbe sa wè tonbe ansent la yo. Hey, retire don sou timoun nan Chideline. Retire don sou timoun nan Chideline. Ki bagay ansent ansent sa? Sa w vin di la? Papa tou pap leve pou al mennen l lopital pou al fè yon tès pou li. Kijan pou al fè? Ebyen, lè, ebyen, m konnen si w te bay Jezikri avan Jezikri, aprè Jezikri te gen bagay, moun, Lesentespri ap ansent moun. Sa w ap di la? Mezanmi gade kijan yon tifi pa bon. Kijan, e, sa w ap di la Jideline? Èske w mete kouz mwen kouche? M pa tande w te di konsa ou vyèj. Pale w lòt, oh oh. Nan kisa m antrave a? Ou antrave. Ah oh, m pa konprann sa. M pa tande w te di l vyèj. M pa konn sa w ap di m la. Ah ok, m konprann ki vyèj. Èske w mete l kouche? Èske w mete l kouche? Jan mari manman Jezi te vyèj al fè timoun nan li pa gen pwoblèm. Ah e konsa? Èske w mete l kouche? M santi lal yo te tou tou tou. Lopital poukisa m pa mennen l lopital la? Ah jan l tonbe la w pap mennen l lopital? Oh oh, timoun nan gon ti tèt vire. M konn konsa tou wi. Lè m grangou m konn konsa tou, m konn tonbe wi. Konsiltasyon an pa anpil kòb non patwon. Pou m fè kisa? Konsiltasyon kisa? Hein? Patwon jan l tonbe a la, l tonbe a la manyè de moun ansent. Ay, a moun ansent. Ey, e sou tan Jezi Kris moun konn ansent pa le Sentespri wi. Kounye a se gen bagay sa ankò. Yon timoun vyèj nan menm konsa, w ap vin di m konsa pou m. Ou gen pou wont. Oh, oh, ben, ou pa vin fè m wont. Ou gen pou wont. Lè w pot leyèt ale, ou gen pou wont. Patwon. E ki bò m pral pot leyèt ale a? Patwon, m pa ta. Sa vle di konpayèl ou bezwen nan kay lan la? Konpayèl ou bezwen, sa vle di ou fin gwòs. Nou bezwen. Sa vle di ou fin gwòs, ou panse ti kouzin mwen pral gwòs tou? Enben, enben konpayèl ou bezwen. Ou bezwen sè nan kay lan? C'est ma petite cousine, ma petite cousine de mon, ma petite cousine préférée, de mon cœur, de mon tout, mon âme, c'est ma famille. Chai! Oh my God!